Madam Majistra, èske jodi an la nou kapab di ke Okap vin premye vil? M pa ka di li vin premye vil, men m kapab di li vin yon vil ki pi enpòtan, li vin yon vil ki santral antanke dezyèm vil. E se yon vil m kapab di ki vin tounen, kòman m te kab di sa, yon wonpwen, yon metwopòl ki pou tout zòn nan e pou Ayiti an patikilye, paske se sèl pòt antre e pòt sòti peyi a pou moman an. Ok. Jodi an m te vle chita pale ansanm avèk ou paske m reyalize ke gon konba ke k ap mennen nan Okap. E konba sa se fatra ki nan lari an, fatra ki nan mache an, fatra ki tout kote, patou, pa sèlman Okap, men kòm se la ke nou ye nan moman la, m te vle fè ti chita pale sa ansanm avèk ou. Èske fatra se yon enkyetid li ye pou nou nan moman la? Definitivman se yon enkyetid, paske pwoblèm fatra se yon pwoblèm ki la lontan, ki la depi kèk jou. Mwen menm, depi avan mwen te kite Etazini pou m vin viv ann Ayiti, mwen te wè pwoblèm fatra a jiskaske mwen te toujou konn ap fè va e vyen pou m wè kijan m kapab ede vil la, kisa mwen menm mwen ka fè pou rezoud pwoblèm fatra a. Donk, se pa yon pwoblèm ki la jodi a, men de jou an jou l ap vin pi grav. Paske non sèlman poko genyen yon solisyon global pou pwoblèm nan, e anplis de sa, chak jou n ap resevwa plis moun, jounen jodi a, vil lan nan yon sans satire, tèlman nou resevwa moun, moun k ap sòti Pòtoprens, moun k ap sòti Gonayiv, moun k ap sòti nan lòt vil, e moun tou ki depòte, e nou vin resevwa kòmsi plis ke 3 fwa kapasite vil la ka resevwa. E nan moman an la, n ap pwodui plis ke 400 tòn fatra pa jou, e nou pa gen kapasite pou jere menm, m kapab di 50 a 100 tòn pa jou. Sa vle di ke de jou an jou, pwoblèm nan ap agrave, fatra ap kontinye monte. Donk, rezoud pwoblèm nan, se pa yon bagay ki ap fèt otomatik, se yon bagay k ap pran ti tan, se yon bagay ki mande anpil e ki koute anpil tou. Ok. Pou nou kapab fè moun yo un peu konprann ki kote nou prale ansanm avèk yo e ki mesaj ke nou vle voye ba yo, se konbyen tan ou menm ke ou genyen nan ofis? 4 mwa. 4 mwa sèlman ou genyen? Wi, 4 mwa. Ok, ok. Sa vle di moun yo, ou kapab di ke moun yo poko vrèman konnen ou menm moun ke ou ye an vrèman. Definitivman pa. E ni kisa ke ou ka fè tou. Definitivman pa, paske se premye eksperyans mwen nan yon pòs politik. Donk, genyen anpil, anpil, anpil pou aprann. Yes. Donk, e se pandan w ap fè eksperyans lan pou w ap gade, analize pwoblèm yo, analize solisyon yo, e kisa w ka fè. Paske lè w ap gade pwoblèm ak solisyon antanke sitwayen, avèk lè w ap gade l antanke responsab oubyen antanke majistra, se vrèman de bagay diferan. Donk, m panse definitivman yo poko, tankou jan moun yo konn di a, yo.